Sa w gen la, Kalezo? E pou m vini, wi. A monchè Kalezo, poukisa monchè? E ou te ban m fanm. A monchè. Men ou fè Ti Pinyòl pa voye kòb ban mwen ankò. Kòman enbesil menm? Men kòman enbesil la? Kiyès k al di Ti Pinyòl sa? Ou menm, ou menm k al di. Monchè Kalezo, monchè. A, Kalezo, monchè. Kalezo. Ou lage bay mwen atè. Pa lage m atè, monchè. Non, men ou gen fanm, e pa nou pou met tèt nou ansanm pou n jere sa. A, a. Oh. Anben, men nou nan mizè, men. Bon, gade, mwen ou m ap tcheke la. Fanm nan e fanm mwen l te ye menn, m pa t vle di w sa menn. Eben? M di l pa al kote w wi menn, m di l pa al kote w wi menn. Eben, pitit la. Sèlman grangou m te di manzè m grangou wi menn. Pye a pou mwen, lòt kò pou ou. Ki menn, ann vann manzè menn, ann vann manzè menn, ki tenten sa menn? Ou pa gen ougan k fò bò lakay ou a? Bondye pa t mete m sou tè a pou m te. Lè l fè pitit, m a okipe pye a, m a achte bagay pye, chosèt oubyen w a abiye rès kò a. Ki tenten misye ap di la? Ann al vann moun nan menn! Ann al vann moun nan Kalezo! Bon, medam, m oblije chanje faz. Sa k fè sa? E, kay la twò anndan. Biznis lan pa mache menm. M kapab di nou m mete yon kòb deyò pou granmesi. Kòman pou granmesi a, nou pa fè lajan ba ou? Bon, nou pa fè kòb, se poutèt sa m vin bò lari avè nou pito pou biznis lan ka mache. Paske gen de moun ki sot travay, akoz kay la twò anndan, yo pa ka rantre. Gen bouretye, bagay sa yo, gen bòs mason. Sa vle di kay la yon ti jan anndan, sa vle di biznis lan pa mache. Yo oblije vin bò lari avè nou pou. Mesye, depi nou bò lari a, kanmenm n ap fè lajan. Nou konnen bagay yo pa tèlman nòmal. Paske il y a des fois gen vagabon k ap sot frape. Sa vle di kay la anndan, yo pa ka antre. E gen machann, ti machann yo tou, machann dlo tout nèt. Sa vle di yo pa ka antre anndan. Konbyen pral ba nou konsa? Ebyen, nou oblije paske bon nou pa fè kòb. Paske ou menm, se 40 dola m te ba ou, m poko menm fè 10 dola sou ou menm. Ou menm e 30 dola, men mwen menm m pa fè sou ou. Paske gen anba, men pa gen tèt. Nou konnen pa gen tèt deja. Depi nou pran lari a, n ap jwenn kòb la. Bon, m ta renmen, m ta swete sa. Kote w te mete nou an tou, nou t ap janm fè kòb la? Nou tou anndan. Bon, e poutèt sa m chanje vin avè nou bò lari a la pou m ka tire kòb mwen an. Si tout fwa m vin la avè nou, m pa fè anyen, m ap oblije chanje nou paske mwen menm kòb pa m nan fò m rantre l. Pito chanje l ou pa chanje m mwen menm. Kòman pou l chanje m nan? Mwen avè w, sa k pi anfòm? Ou pa wè bouda m pi gwo pase w? Alò mwen m pa vin peye anyen. Mwen menm, nenpòt kote m kanpe la m ap fè lajan. Bon, tann dat la pa janm, ou poko janm fè anyen. Bon, ou menm tou yo tache w pou 40 dola, ou pa janm, menm pou 5 dola ou pa ye. Paske mwen m pa vin peye sa yo la, paske mwen men kòb mwen bezwen. Mwen menm m ap fè lajan ba ou, pa enkyete w. M pral kanpe nan la, ou wè nan lari a m pral kanpe, tout moun k ap pase cheri y ap wè m. Ok. Sa gen la bòs la? Ah ou konnen nèg la e bòs la. Nou poze la, senp senp wi. Ah ou konnen nou poze, machann. Kòman biznis la ap mache la menm, apèn vit pale. Ah biznis yon ti jan ap mal mennen kote m te ye ap chanje baz. Bon, e bagay ap mal mache, wè sa w ka fè. Ebyen distrè m vin distrè m la. Ebyen, ou konnen m gen 2 machandiz la. M gen 2 machandiz. Ou pa gen lòt bòs la? Non, m pako gen lòt. E de sa se. Ebyen genlè lè w gen lòt banm vini. Biznis pa fèt konsa, fò w leve pye w bòs la. Kòman sa mon frè? Bon, ou konnen depi m di w sa, m panse w ka konprann tout bagay. Chache aranje sa. Ebyen. Bon, m panse ke nou wè reyalite a, pa vre? Ebyen, li menm ki fè yo pa pran. Paske kliyan vini, kliyan oblije ale. Bon, ou menm ki detèn sou mwen, mwen menm ki fè yo pa pran. Mwen kisa m detèn sou ou a? Tèlman w lèd monchè. Mwen avè w sa k pi lèd. Ou pi mal. Oh! Bon, de tout fason, sèlman sa m ka di nou, m ap pran yon dènye chans avè nou. Apre sa, tou anyen pa mache, voye manzè ale. M p ap pèdi lajan. Nou prale, bon, ou prale, kòman ou prale a? Bon, ou pi lèd. Mwen avè w sa k pi lèd. Ou pi lèd. Ou pi lèd pase m. Ou fout pi lèd pase m. Ou pi lèd pase m. Ou pi lèd pase m. Ou pi lèd. Alò, talè, talè, talè. Silans, silans. Paske mwen, m pa vle diskisyon sa nan biznis lan. Non sèlman sa, m pa vle si yon moun ap vini pou yo konnen biznis lan gen moun lèd ladan l. M konnen ke pa gen tèt vrèman. E li menm wi ki fè n pa ka travay. M pa t voye, depi w voye l ale w ap rantre tout kòb yo. Non, gon dènye chans m ap pran avè nou. E m ap pran dènye chans lan. Depi dènye chans lan pa pase w ap voye manzè ale. E mwen m ap fè tout lajan yo ba ou. M ap wè kiyès ou prale. De tout fason, m ap tann. Sa vle di, gen kliyan k ap vini toujou, pa fè bri. Ok? Pou kliyan pa konnen bagay lèd la n ap pale a pou n pa vin fè m pèdi kòb mwen. Manzè lèd vre wi. Sa vle di m bezwen pou biznis lan mache men. Bonswa bòs la. Oh, bonswa madam. M t al nan kay ou a, ou di m e la w ye. Ah, ou konnen, m chanje paske anlè a biznis lan pa mache akoz de twò anndan. Gen de bagay ankò. Mwen menm, bòs la, m pa pran moun lòd la ankò non mwen. Woy! Talè, talè, talè. Woy, ki eta w ye la a? Talè, talè, talè. Ou menm k ap di moun lèd lan wi, gade eta. Talè, talè. Bòs la, yo fè w fè kòb la deja? Talè, Wi, talè. mwen m gade m di, ou pral wè sa k pral pase. Gade. Silans, silans. Ou pral wè kiyès ki la, cheri. Ok, silans. Fè l tande. Kote moun nou di k lèd la? Wè, nou genlè pa wè. Non, franchman. On ti makiyaj. Gen kaka nan je yo. Talè. On ti makiyaj. Mwen menm m pa makiye, sa fè m pa bèl. Talè, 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 ok. Gade makiyaj ki pou fè w bèl ou menm. Silans, silans. Bon, ok, talè, talè. N ap fè kòb, poukisa n pa chache fè kò nou bèl, en? Talè, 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 silans, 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 ok. Non, bòs la, tankou bagay sa l ap gate biznis lan, mèt voye l ale vre. Li sa pa bon menm, pa sa pou lòt la. Li pa bon menm. Fè m soti. Nou fè anpil lajan. Fè m soti. Nou fè anpil lajan. Fè m soti. Bòs pa mwen, fè m soti pou m pran bagay. Vin pran pòz ou, sa k bon la, lage m. Sa k bon la, sa k bon la. Poze, poze, silans. Figi ti fi a. Ok. Ban m bay jwe, silans. Mwen m te la deja, mwen. Se mwen k bòs la, e mwen k mèt la, ok. Se mwen k mèt la, ok. Ou pi cho pase m nan. Kontinye. Ok. Bon, ou pa mal non, ou menm. An ba w 50 dola. Ti malta, ti boutèy malta sa w ap bay 50 dola. Sa k genyen? Ou menm konbyen yo ba w? 50 goud? Ou pa pran 25 goud non ou menm. Ban m di nou yon bagay. Talè, talè, ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. M jere nou e se nou kote m jere moun nan biznis lan. Sa vle di, si w wè m ba l 50 dola, se paske gen tèt ki gen anba, ok? Men si se pou bòt, vin jwenn kòb. Talè, talè. Paske mwen, m jere nou sou anba. Paske fò w wè gen tèt. Ou konprann? E si w wè e nou menm ki fè plis lajan ba ou? Bon, anyway. Sa vle di, men gen yon. Fè l 6 mwa non menm. Talè, silans. Sa vle di m ap ba l 50 dola, nou menm m te gentan jere nou deja, epi tou pou nou fè biznis lan mache, ok? E m kwè ke mete fanm nan fanm nou. Non, bon, si w travay, w ap jwenn yon bagay, si w pa travay tou. Si pa gen kliyan ki pran nou, paske jan nou ye la, si pa gen kliyan ki pran nou. Mwen menm 30 dola m nan twò piti, mwen m ap travay, m ap pran kòb yo. 30 dola, oh, 30 dola epi tou l ap pouse kò l konsa, m panse w Non, ban m di w, si w di w ap travay ou pran kòb yo, e mwen menm, Men e pou yon sèl bagay wi, yo ba w 50 dola. Poukisa? Men, èske w ap tou travay? Wi, m ap travay. W ap tou travay? Ebyen, pase. Depi w ap tou travay. Ou mèt vini non, ou mèt vini non. Depi w ap tou travay. Ban m bon sèvis wi sèlman. Ou wè m ba w plis kòb. Sa vle di paske m jere, m gade tèt, m gade anba epi m santi ke ap gen bagay. Ou konprann? Bagay yo pa mache menn. Bonswa, tankou ou menm ou pa ret lakay ou? Poukisa w di sa madanm? Paske m al tcheke w lakay ou a m pa jwenn ou. Ah, m chanje biznis lan, e bò isi a m ye kounye a. Ou konnen, anlè a l pa mache, biznis lan pa mache menm. Menm anyen m pa fè sou medam yo, menm anyen. Poukisa pil medam sa? Sa w vin fè a e li n ap fè. Kisa m vin fè? Sa w vin fè? Mwen m sanble yon moun ki ka kanpe bò lari. Kisa w vin fè la? Sa w ye plis ke nou. Talè, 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 talè. Sa w ye plis ke nou. Gade m gade w. Talè, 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 ok. Ou pa janm ka kanpe bò lari vre non. Ou pa vo sa, ou pa sanble ak sa. M di w talè. N ap ban m pwoblèm a biznis lan. N ap ban m pwoblèm a biznis lan. W ap vann? Kòman tifi sa ap vin manke m dega, gade kote m te vini bò isit sa. Silans mezanmi, silans, silans. Poukisa w pale avèk yon moun? An nou pale, an nou pale, an nou pale, sa w ap fè? Paske m grangou m vin chache yon bagay ban mwen. Men ni wi, e sa w te bezwen pou w ta pran pòz ou? Kòb pou manje? An e sa w te vin fè la w ta pran pòz ou? M panse, oh oh. Bon, pou m byen di w bò isi a, kòmsi ou konnen lokasyon an, sa vle di nou pran moun ki nan bezwen, ou konprann? Sa vle di w ap travay, epi w ap fè kòb, w ap okipe tèt ou, si w gen pitit, w ap okipe pitit ou, tout bagay nèt. Ok? Sa vle di ou konnen kòb pa fèt nan levid, a pa nou pran kòb la m ba ou konsa, ou pa fè travay menm medam yo ap fè. Ki travay ou vle m fè pou ou? Ebyen, e pa pou mwen w ap travay, m kapab di w ap travay pou tèt ou. Se pa lajan w bezwen, ou pa grangou grangou w ap travay pou w ka manje. Ou konn w ap travay pou manje. Sa vle di, e sa wè n ap fè. Ok. Pa gen pwoblèm non. Pou m byen di w, m santi w nan bezwen vre. Ou dakò vrèman. Men, m vrèman dezole pou ou. Nou pa bezwen moun ankò. E poukisa w pa voye ti fanm lèd sa? E tann m t ap tann li te dakò wi. Fanm lèd sa pou t al Kounya la ou menm w ap di moun lèd. Ou menm tou. Byen ok m ale. O Jezi gad mizè m. Lè m rive m pral achte yon sèkèy, m antre ladan, m antere tèt mwen paske se yon mò m ye. Pa gen tèt, pa gen tèt. Ou gen kòb ou ka achte sèkèy. Bon m di w bòs la, poukisa w pa voye l ale epi pou w te ranplase mwen? Non, bon m di w sa e li menm ki te vin avan. Donk m te oblije. Ah, bòs la! Biznis yo pa mache, man. M santi m gen pwoblèm. Deyò tou ou menm. Ah, ou konnen nou la, sa k pase menm? Poze, m vin pa penn la. Epi m gen moun mwen la, m pa ba w klou. Ou gen moun ou la? Oh. Kiyès ou gen ladan yo? M gen moun mwen la, m pa ba w klou, m vin pa penn. Kòman w pa bay yon kou? Fò yon klou, fò w peye monchè. E madanm mwen, e mwen ki te voye l la, e mwen ki te voye l la. Men non, m gentan fè pri a sou la. Li te gentan ba w kòb? Ann ale, ann al pa penn lakay. Ok, pa gen pwoblèm. Ou wè nou menm, ou wè nou menm, n ap oblije ale. Paske sa k te pi miyò a, Sa k te pi miyò kisa? Paske l konnen e lè li pa la. M pa bezwen nou la ankò, m pa bezwen nou, m pa bezwen nou. Nou pa bon. M pa menm fè yon klou avè nou, nou pa menm gen tèt ap fè moun depanse pou granmesi. Ann ale nou. Kèt mesye, pou jan m santi m grangou la, èske kote m kanpe a k fè m grangou konsa? Ban m eseye deplase m non. Oh. Men grangou a e nan tout kò Ayiti l ye wi. Ay m anba a kot makò m nan m santi m grangou. Men m vin la ankò m santi m grangou. Kèt. Lontan. Lè m manje zong m konn jwenn yon bagay. Kounye a m mèt manje zong mwen m pa jwenn anyen ladan. E menm si m grangou a m pap pran pòz m grangou non. M pap pran pòz m se yon moun k ap byen viv, k ap byen pase. Bon, gad yon limyè. Ey Babi! Sali limyè. M pa rele w pou m koze w, m salye w. Ou pa limyè? Ou rele Chama? M te gen yon kouzin mwen ki rele Chama, nou sanble. E sa w t ap di? Men esplike m ap esplike w. Men Chama sa w tande a l viv tankou yon prensès. Li manje sa l vle. M pa konn si e konsa w ye tou. Non m pa konsa mwen menm. Oh men m pral fè w konsa. Ou wè mwen menm? M ap travay nan yon chapèl. Tout ofrann ki ranmase yo e mwen ki nan men m yo ye. M se yon kòman m ka di w la? Trezorye, sa vle di e mwen kòmsi ki bay tout bagay. Sa vle di e kòb ki vini pou achte bagay se nan men m yo ye. Sa vle di ak kòb sa m ta renmen w viv menm jan avèk Sama. Chama? Chama kouzin mwen wi. Antouka. Èske w dakò? Si w dakò, di w dakò. M dakò wi, men m gon pitit nan vant mwen. Rete. Ou poko gon pitit nan vant ou an menm, sa sa di? M pa konnen, si w. Enben, w ap renmen avè m? Enben, fon ti bo m wi. Bon m di w baby, kiyès ou pè la? A e dyab w ap sèvi a? Ou di la, sa w ouvè gagann ou di la? Tankou ou menm! Ki fòm vizaj? Ou bezwen nèg sa al sal vizaj pitit mwen pou l fout kout menm jan avè l? Pou l ko, ou pa konn fòm vizaj kasav ki kolboso? Hey gade w ranyon! E fout ranyon! An w parachit sou ou, ranyon sa yo. A fout je bourik wa! Lè m t al kote w m te di w konsa pitit m te ansent fwa, sa w te di? Si te, ah oh! Sa vle di ou fout, ou wè, ou wè lè w bèt kochon, lè w gwo bagay kochon, ou djòl, djòl nèg sa w ta mete pitit mwen genyen. Fèmen dan w kodenn. Esponsorize m ap esponsorize w wi. W ap esponsorize m. Ouvè dan w tande sa m di w la. E pa ou menm a grenn dan w ap sponsorize m nan grenn dan wouj ou yo. Direktè chapèl m ye kodenn. E pa ou menm ki t ap mande fatra pou vin non m fout. Ey mesye sa k gen la? Poko sa k gen la? Sa w fè la ou menm?